M konnen sa m pral montre w la, l ap gen enpak sou ou. Men vin avè m paske fòk ou gade. Èske w konn ki sekrè k genyen nan cheve ou wè y ap vann yo? Bèl cheve natirèl ki fè medam yo byen bèl, byen fre a. M pa kwè w ta ka menm oze imajine ki relasyon ki genyen antre espri baladji ak cheve sa yo. Hum. Atache senti w paske jodi a ou pral fè de dekouvèt. Dezole si sa gen enpak sou ou, men ou pa ka pa konnen. Ann ale. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen rele Kesnel Dorlean. Se toujou pi gwo plezi pou m enfòme w. Mèsi paske w gentan pataje videyo sa a. E franchman, m ap raple w ankò, lè w kite yon like oubyen lè w kòmante pou di m kisa w panse de travay sa a, se nan kè m pou ta ye. Pou wè kòman l ap bat fò. Anvan m ale pi lwen, m gen yon ti kesyon pou ou byen rapid. M ap desann tou dwat nan kòmantè yo pou m ka wè kiyès ki reponn anvan. Piti m piti, men m fè lonè prezidan. Kiyès m ye? Ann ale. Fò m wè kiyès k ap reponn anvan. M vle w sovgade nimewo telefòn sa a. Paske sa a se nimewo delivrans ou. Se nimewo telefòn BBS Collection, youn nan pi gwo antrepriz ki vann pwodui de mak yo. BBS Collection gon gwo konkou l ap reyalize. Si w genyen konkou sa a, w ap genyen machandiz pou 2000 dola. Rele yo kounye a. Ou pa janm konnen. Se ou k ap genyen. Dekouvèt sa yo pou fè yo, nou prale nan youn nan pi gwo peyi k gen nan mond lan. Youn nan peyi ki pi mistik. Youn nan peyi nou ta ka menm oze di k gen plis espri. Nou prale tou nan yon peyi kote moun sa yo pa gen pèsonn lòt moun sou tè a k gen pi bèl cheve pase yo. Nan yon peyi kote moun yo pa itilize okenn pwodui chimik pou mete nan cheve yo, men pa kont se yo k gen pi bèl cheve, fi kou gason. E se la a ou pral dekouvri ki lyen ki genyen antre espri sa a ki rele baladji ak cheve petèt ou menm w ap mete nan tèt ou oubyen on zanmi, on moun ou konnen ap itilize. Ou pa bezwen kouri non. Nou pa bezwen jete cheve w la. Ou dwe dekouvri sa w pral gad la. Tande m byen. Lè w al achte oubyen lè w wè tèt mennaj la oubyen zanmi an byen bèl ak on cheve natirèl. Yo menm di yo pral achte yon cheve imen. Yo pa bezwen sa ki sentetik. Men, èske w konn pran ti tan pou poze tèt ou kesyon pou di, men bon san, cheve imen, men sa sa vle di? Kòman fè s on cheve ki natirèl? S on cheve moun. Men kòman l fè rive nan tèt ou? Kòman pakou sa fèt pou cheve sa a li rive nan tèt ou? Ou konn poze tèt ou kesyon sa? Anvan tout bagay, m pa menm bezwen rantre nan lè detay si yon moun pran on très cheve nan tèt ou, ou petèt ka imajine ki valè bagay li ka fè avè l. An bon Ayisyen, pa vre? Bon, menm nan Labib, nan Ansyen Testaman an, ou sonje ki pouvwa Samson te genyen lè cheve a te nan tèt li? Palasuit, lè l te koupe cheve a, kòman misye te vin dou tankou yon mouton? Donk, cheve se senbòl fòs. M pral avè w nan yon tanp. Tanp sa rele Venkateswaswami. La a, moun yo adore yon espri k rele Baladji. Pou yo adore l, yo gon fason yo fè sa. Yo itilize dlo kokoye oubyen nwa de koko a tou. Men, youn nan prensipal ofrann ke moun yo fè ak Baladji, se cheve yo. Gade m byen wi. Lè moun yo pral bay Baladji cheve sa, yo fyè. Paske se sitou apre lè yo fin gon bagay ki pozitif ki rive yo nan lavi yo. Gen dwa yon maryaj, gen dwa yon biznis, gen dwa yon maladi yo genyen tou k geri, gen dwa yon pitit. E la a, an siy de rekonesans yo retounen al jwenn Baladji pou yo ba l cheve a. E se cheve sa a k rive nan tèt ou a. M pral di w kòman. E pou sa m la. Nan tanp sa a, pafwa, Se plizyè milye fidèl ki vin bay cheve yo. Gon gwoup anplwaye nan legliz la ki la pou grate tèt medam yo kite tèt yo wòz paske yo bay tout cheve yo. Mande m kisa yo fè ak cheve sa non. Ou pa mande m se mwen k ap di w. Cheve sa yo, yo rasanble yo, yo trete yo. Men anvan tout bagay, kite m di w tanp sa a se youn nan tanp ki pi rich nan mond lan. Yo fè anviwon 4 a 5 milyon dola pa ane. M pral di w nan kisa. Lè moun yo fin fè ofrand lan ak cheve a, cheve sa yo al nan depo. Apre yo rive yon bon kantite, legliz la transfere cheve sa yo nan yon izin. Men se vann legliz la vann yo. Legliz la di li vann yo yon fason pou l ka ede moun ki nan bezwen pou l ka fè zèv. Se sa yo di. Cheve sa a, Moun ki gen izin nan li menm pwòpte l, lave, pafime, anbale, epi pou al satisfè moun ki bezwen longè nan cheve yo. Men pa bliye, m sot di w, moun ki bay cheve a, li menm li bay yon ofrann. E se ofrann sa a, ou menm w ap itilize. E ofrann sa a, li bay li ak yon espri. M panse w gentan konprann, pa vre? M pa di w pa itilize cheve w non, men m te vle montre w kote pakou sa a soti. Moun ki bay cheve a pa ganye anyen an retou. Men moun ki ranmase l la fè anpil milyon. E ou konnen cheve sa yo vann chè. Sitou sa k trè long yo. Menm ti kras cheve ki rete nan peny oubyen nan bwòs lè moun y ap penyen, yo revann yo. E se ti moso sa yo, lè w wè w gen yon perik ki gen, ki trè kout, se ti moso cheve sa yo pafwa yo fòse moun yo vann pou yo ka fè perik ou menm w al met nan tèt ou. Cheve yo soti an End, y ale an Chin, e se an Chin travay la fèt jiskaske yo ale an Ewòp oubyen an Amerik oubyen nan Karayib la kote mwen menm avè w nou ye. Si moun yo bay cheve a an ofrann ak yon espri k rele Baladji, s on espri ki trè pwisan daprè yo, nou menm nou achte l nou mete, m pa konn ki konsekans sa ka genyen. Ni m pa vin pou m fè kè w sote. Men m te vle ou aprann ke cheve sa k nan tèt ou a, se cheve ki soti nan tèt yon moun e ase souvan li bay li pou yon kondisyon byen presi. Se tankou, w al nan yon kafou, yo te depoze yon manje pou yon espri epi ou menm ou grangou manje. Se egzakteman sa. Sof ke sa li menm se achte w achte l. Men poukisa se cheve yo medam yo deside bay? Yo konnen trè byen cheve a li senbolize fòs. E anplis, cheve a fè bote medam yo. E cheve se youn nan pati nan kò moun ki pi misterye. Non sèlman se youn nan pati ki pran plis tan pou l pouri nan kò moun nan, men tou, li se youn nan pati nan kò w ki tou mouri. Se rezon sa k koz menm lè yo koupe cheve w pa santi doulè. Se paske tout sa k deyò yo, yo mouri. Se yon pati ki chaje mistè wi. Fòk m raple w, se pa tout cheve y ap vann yo ki natirèl ki sot nan tèt moun. Anpil nan yo, se cheve ki fabrike yo, se de plastik, oubyen n ta ka di cheve sentetik, jan medam yo renmen di l la. M pa konnen si w konn itilize cheve natirèl deja. M pa konn kote pa w la soti, paske se pa sèlman an End ki gen jan de cheve sa yo, gen anpil lòt peyi ki raze, ki ale vann. Men bon kalite yo, yo soti an End. Petèt, lè w ap itilize yo, w a poze kèk kesyon si w gen posiblite a, kote yo soti, nan ki kondisyon k fè yo rive la. Si w jwenn repons lan, w a pataje avè m.